Lontan manman m te pran m pou egare nèt wi. Epi konnen manman m pa konnen m s on nèg depi lan vant wi m gen lespri. Kounya la m vin gran, se sa k fè lè yon moun pran m pou egare, se ri m oblije ri pou ou. Mezanmi koze pa pou nou m pral esplike nou. Lontan, depi w wè l fè setè, panm! Manman m ap kouri dèyè tout timoun, o tout timoun al kouche. E mwen menm m s on nèg ki depi m piti m mafya, m pa di anyen. Lè manman m panse l gen lespri e m gen lespri pase l. Ou ka fè m vrèman vre men m gen lespri pase w. M pran pòz m al dòmi. Aprè yon ti kadè, m wè manman m antre avèk papa m. Lè l gade l voye je sou kabann lan, l wè tout timoun k ap dòmi. Pou m moutre manman m gen lespri pase l, m woufle pi mal fò ta di e machin k ap moute mòn Pilbo. Manman m menm, li lonje kò l sou kabann lan avèk papa m. Kounye a la, m rete m ap met kontwòl. Menm kote a, manman m etenn limyè a. M fèmen yon grenn je, m ouvè yon grenn je. Grenn je m ouvè a klere fò ta di e je chat. M la, m ap bay manman m kontwòl. Menm kote a la, m wè manman m ap dezabiye l. Menm kote a, papa m menm ki s on gwo mafya menm jan avè m, menm kote a m wè l ap retire boksè sou li. M pa di anyen, m rete la m ap bay kontwòl. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m gade m wè papa m ap retire boksè sou li vre! Aksyon sa m wè m p ap gen kè pou m gade l. Wè manman m t ap kouri dèyè m pou m al kouche. M oblije al lonje kò m pou kò m wi.